Sa w panse pou yon atis ki konnen pètinamman ke se yon gang ki mande l pou l jwe, k al jwe pou li? Otomatikman, atis sa, tou depan de pwoksimite l avèk gang nan, tou depan de zòn li abite, li ka, an nou di, se yon atis lavi l, otomatikman gang nan mete zye sou li, li di l vin chante pou mwen, lavi gang, lavi atis sa konplike. Poukisa? Paske gang nan se ou k di l gang, li pa dakò, li pa dakò kòmsi jan ou menm sosyete w ap gade l ou wè l pa bon, li pa wè l pa bon non. Li wè se yon chèlbè li ye, li wè se li k chèf, li wè se li k this and that, sitou lè w pran yon zòn tankou Vilaj de Dye, kote leta pa prezan, kote timoun yo gon tèt fè mal, se bay gang nan manman an pote l, se li k pou chèche medikaman bay, se li k pou, lè grangou ap touye moun yo, se li k pou pran kamyon manje rantre avè l al bay moun yo, e lè l antre se Bondye k antre. E èske w ka di depi y ap peye m li mèt se nan lanfè m pral jwe? Non, ditou, m pa ka di yon bagay konsa. Jamè! Èske w ka di se pa vre, se manti y ap fè sou gang nan, se character assassination, alòske se koni ke mesye a se yon gang? Non, men se la, se la m t ap avanse avè w. Otomatikman, moun nan rekonèt kòm gang, li rele m. E li di, si m abitye jwe lòt kote, nan katye popilè, m pa vin jwe pou li, li pral pran m nenpòt ki kote. Premye kout fil m te dwe jwenn nan se kout fil lapolis pou di m y ap sekirize m paske yo santi m an danje. Paske kote yo rele m nan m pa ka ale. E yo di m si m kontinye jwe kòm se metye m, yo pral pran m. Donk gon dimansyon sekirite pou pa neglije, pou konprann strès atis la ap viv, si m konprann ou byen, senatè? Non men, y ap pran w vre. Yo ka pran atis la vre, se pa jwèt. Se sa k fè depi m senatè m pa monte sèn. Gen moun ki pa prete, ki gen dwa pa prete atansyon a sa, gen yon modèl konba w antre ladan. Ou gen dwa wè m ap jwe la epi gen 2 nèg ki pran pòz yo sou y ap goumen antre yo epi se mwen yo vin tire. Talè w tande nan radyo m pran yon bal mawon. Epoutan se yon bagay byen òganize, byen, byen, byen planifye. Byen planifye. Sa w panse a Carl Henry Boucher, maten an, ki bay entèvyou sou chez nos confrères de Caraïbes, ki kriye, ki di pratikman desizyon pou mete l an izolman an te deja fèt avan yo odisyone li. Li di ke li eksplike ke li pa gen okenn responsablite nan planifikasyon operasyon an, ni li pa t sou teren. Ou sot di toutalè la, depi lè bagay la rive, ou konnen gon moun y ap griye. Sa w panse pa rapò a sa? Paske fòk Leta dedwane tèt li, fòk Leta santral, fòk pouvwa PHTK a dedwane tèt li de sa k rive an. Èske w panse se enjistis y ap fè misye ou pa? E pèmèt mwen kite ankèt avanse. Avanse. Pèmèt mwen kite ankèt avanse paske m pa vle, paske m se yon opozan a pouvwa, pou m ap kouri e lage l nenpòt ki jan. Men m panse, lè m fin tande Carl Henry k ap pale, li di se pa li ki te responsab operasyon an. Li di se pa, li tande y ap pale de black, all black. Se pandan l nan operasyon an, l tande yon non ki rele All Black. Lè l ap mande sa k All Black la, yo pa menm ka, yo pa menm ka, e l tande All Black ap reponn sou radyo a vrèman. Sa vle di All Black la li menm li gen dwa e Team Leon. Sa k All Black la? Jiskaprezan, se de kesyon ke nou menm nou dwe chèche konnen, nou dwe chèche konprann. E m panse yon moun tankou Carl Henry nan yon emisyon avè w, ou ka fè l pale. Bon, mwen menm m toujou poze ti kesyon, m byen kontan ke ou ban m ti repons yo. M kwè nan travay ou, m konnen ou ka fè l. An nou pale de politik jodi a la. Ki stati Jovenel Moïse selon ou? Jovenel Moïse, stati l jodi a se yon dasomann. Pou mwen se yon dasomann, se yon moun ki pran yon palè an otaj. Li pa prezidan pou ou? Non. Si nou n ap teni kont de atik 134-2 a, li klè. Non sèlman li aplike pou palmantè yo, li aplike pou tout lòt moun yo, li aplike pou prezidan an tou. Bon, sa ka rive nan pratik prezidan ret kanpe, pliske l gen zouti l nan men l, li gen katye popilè l ki an otaj, li gen zam li, li gen kontwòl lapolis li. Jodi a, ou wè yo jwe tout jan yo vle, yo mete, an nou gade tousuit apre yon arete ki di w lame a pral travay ansanm avèk lapolis, epi yo te gen 2 grenn moun sèlman ki sòti nan polis la, nan wo eta majò a. Te gen 2 grenn moun sèlman ki sòti anndan polis la, nan wo eta majò lapolis la. Donk se di w ap di m y ap militarize lapolis la? Egzakteman. Jodi a, 2 grenn moun sa yo, yo fèmen nan prizon. E mesye yo gen yon sistèm pou yo manipile opinyon an. Yo gentan mete lapolis anfas Carl Henry san bagay la poko klè. Se sa k fè m ap di frè polisye k ap tande, alò, frè ayisyen ki yo menm chwazi sèvi peyi an atravè lapolis k ap tande, pou yo pran anpil prekosyon, swiv bagay yo avèk tèt frèt, pou yo pa fè w rele aba dèyè moun ki ta dèyè moun ke w ta dwe ap kolabore avè yo. Paske mesye phtk yo fò nan sa anpil. Mentnan ou di Mesye Moïse son dasomann, men il est encore au Palais National et il a l'appui encore aujourd'hui des États-Unis ki di manda l ap fini le 7 février 2022. Li pwograme on referandòm an jen, eleksyon fen ane a, eleksyon lejislativ e prezidansyèl. Kòman w wè pwochen mwa yo? Èske prezidan an, Moïse, ki la, ou rele l defakto ou pa, men mesye Moïse ka atenn objektif sa yo pou ou, senatè Kato? Prezidan an bezwen 2 bagay pou l prezidan. Li bezwen lejitimite popilè, li bezwen legalite. Sa vle di fòk li legal. Jodi a, kote m ap pale avè w la, depi 6, 7 jiyè, Jovenel Moïse, klè ke lejitimite popilè a, sa pa egziste pou li. Li pa gen bagay konsa. Paske pèp la te kanpe, li di, li bare anwo, li bare anba, li di Jovenel bay peyi a. E te pou gaz, 6, 7 jiyè. Wi, 6, 7 jiyè. E li vin fèt pi devan ankò. 6, 7 jiyè poko rele anmwe, voye l ale. Non, men, men, men. Yo rele anmwe dèyè gaz, vin gen de manifestasyon, 17 oktòb, 18 novanm. Se sa k fè m di w lejitimite popilè a, li vin pa yon moun ki gen moun k ap mache dèyè l. Paske sa yo t ap atann de li an, se pa li l pote. Sa se yonn. Kounye a l pral pèdi legalite l, kounye a se lè yon premye rapò sòti nan Sena a, non l site nan Petro Caribe. Yon dezyèm rapò sòti, yo pete koken. Jou sa m te trè fache. Lè yo pete koken anndan palman an, tout patizan Jovenel yo vini, oh non, se kou dè kont. Nou di oke pa gen pwoblèm, nou pral kou dè kont. Se kòmsi m te ka di w mennen Jezi devan. M pa t vle, m pa t vle pran egzanp sa. M p ap pran egzanp sa. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Kounye a, lè w rive devan kou dè kont, kou dè kont menm al pi lwen toujou, non l sòti 69 fwa. Nan nenpòt ki peyi nan mond lan, li pa t ap ka prezidan. Sa vle di pèdi sa k rele legalite l pou l ta yon prezidan legal ki gen, ki kòrèk, k ap dirije. Sa se yon dezyèm fwa Jovenel an difikilte. Gon defayans moral, paske le président ne peut pas être soupçonné. Exactement. Menm nan aksyon prive l. Menm nan aksyon prive l. Ò kounye a non l vin site nan tant d'autres choses ankò, pa egzanp, Dermalog, nou konnen se li menm, nou konnen Sofidail, kote l kou al monte yon ti konpayi pou l kapab benefisye yon pakèt bagay nan men Bank Santral, alò brh, nou konnen tou e pwojè karavàn, jodi a m ap pale avè w la, m pa konn, kòm senatè, m pa konn konbyen kòb ki depanse ladan. E nou goumen anpil pou nou konn ki bidjè ki genyen pou karavàn nan, jiska jodi a kote m ap pale avè w la, nou pa genyen l. Jodi a m panse Jovenel Moïse se yon moun, manda l fini, men etan done ke li rann sèvis, li koube l devan ameriken yo, Tout sa yo mande l li ba yo. Vòt kont Venezyela li ba yo. Jodi a nou wè ki kantite tè li bay la famille Clinton atravè APED. Paske APED son mandatè moun sa yo. Fanmi Déjoie di tè a e pou Déjoie. Yo te gon Se menm mafya yo. Menm mafya. La famille Déjoie di tè a e pou li. Se sa yo di. Wi men jan l rantre l di l pou li an, ou pa ta di APED byen chita. Se pa tè leta. APED byen chita. M panse se menm ekip yo, se menm mafya yo, e tout moun sa yo, pou mwen, se de moun ki lye avèk la famille Clinton. Donk ou pa kwè nan nòt de Déjoie, padonne-moi, de Déjoie ki di tè a, se tè senatè Déjoie. Ou pa kwè nan sa? Non, m pa kwè ladan e o nivo matris, liberasyon, n ap travay pou nou prezante, paske nou renmen fè ti bagay sa yo anpil, n ap travay pou nou prezante yon dokiman nan sans sa a. Ok.